Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs. My name is Bonnet Yiltis, ou sou channel ou Papa Chay World. Jodi a nou va eksplike w ki chwa nan vi a e ki pa bon e ki bon pou ou. Vi sa a ap toujou pote vye chwa ba ou. Planèt sa a plen vye chwa ladan l. Pa janm blame time ki se lè, fanmi, zanmi, ni okenn moun nan vi a. Depi w leve chak maten, toujou eseye di wi a tout bagay ki ka fè w fè pwofi, men se pa defisi. Ou gen pandan 24 èdtan nan jounen an, ou chwazi pwodui tout bagay ki ka fè w gen pwofi pou jounen an pa mal pase nan men, ok? Pa fè anyen ki pa gen pwofi. Pa chèche fè anyen ki gen defisi. Lè gen twòp free time nan jounen an, li fè w fè anpil defisi. Chèche kreye anpil bagay pozitif pou w ka fè pwofi nan free time ou genyen an pandan jounen an, sitou lè holiday, ok? Si w te pwograme w pandan free time yo avèk bon aktivite ki pozitif, ou pa t ap janm fè defisi. Men vye chwa k ap toujou vin jwenn ou nan free time ou ki se kazino, strip club, pale anpil nan telefòn, jou holiday, lè gen sèl, moun ap rele w tout tan pou mande w lajan, retire sa sou w, ok? Men bon reyalite a, se lè w gen free time ou, ou p ap fè anyen, ou fè anpil defisi. Lè off ou, ou p ap travay oubyen nan jou holiday, moun tou mande w pou èd, al shopping, w ap chèche kote sèl la ye pou w ka achte junk. Ou pa bezwen voye lajan nan garbage, sa pa bon pou ou. Men bon chwa w sipoze fè. Nan free time ou, kreye yon bagay k ap ba w pwofi olye de defisi. Ok, retire defisi sou ou. Nou pa bezwen bèy sa. Pa bezwen ap chèche pou fè milyon. Pa gen tan pou moun k ap fè w fè defisi. Retire moun k ap fè w fè defisi. Bidjè defisitè yo ye, ou pa bezwen moun sa yo sou ou. Ou gen 24 èdtan nan jounen an. Rete bizi tout tan ou ka bizi pandan jounen an. Chèche hustle, brase tout tan ou ka brase. Brase m vle w brase pou w envesti. Antre tout kach ou ka antre, epi pake tout kach pou w ka envesti yo, ok? Fè yon bagay k ap pwodui, k ap bon pou ou, k ap ba w kach. W ap toujou sou aktivite pou w ka pwodui plis. W ap vin gen plis kach pou w envesti, ok? Pa okipe okenn moun ki di w depi yon kay, yon machin, yon djòb, epi tout bagay ok. Sa rele esklavaj, sa pa bon pou ou. Paske ou trap, yo mete w nan prizon, w ap travay pou bank avèk moun rich ki menm. Ou bezwen fè yon lòt bagay pou ka fè milyon, pou ka antre anpil kach. Nou vle w pwodui, n ap ede w pwodui. Ou bezwen envesti pou gen free cash k ap rantre chak mwa. Pou freedom ou bezwen an ak tout fanmi, ok? Nou ta renmen sa pou ou, ok? Nou pral eksplike w ki pwodui, nou pral eksplike w ki sa pou retire sou ou, ki bil ou ka retire kèk nan yo, ok? Men ki bil nou pral montre w ke kèk nan yo ou ka retire. Nou pa konn ki bil ou konnen, chak moun gen bil pa w. Men make sure ou pa gen anpil twòp vye bil. Men ki sa ou ka koupe nan bil pa w, kèk nan yo, ok? Mwen pa konn ki bil ou, mwen pa konn ki sa moun gen, sa e pwoblèm pa w. Men se koupe nan yo, ok? Men ki bil ou ka retire. Cable, ou koupe nan bil sa yo. Electricity bill, ou koupe nan bil limyè w. Bil telefòn, ou koupe nan sa yo. Ou pa al shopping anpil, la shopping anpil rad, ou pa bezwen tout bagay sa yo, come on. Fè yon bagay k ap bon pou ou. Pa manje twòp nan fast food, li pa bon pou ou. Fè ti spò, nou bezwen w pou w ka envesti. Netflix, ou pa bezwen bagay sa yo. Sa pou fè, ou pa gen tan pou bagay sa yo. Fè yon lòt bagay, try pou pwodui. Se bil sa yo ou eseye koupe nan yo, si w santi w ok, si w santi w alèz, se chwa sa yo nou genyen pou ou. Ok? Make sure ou subscribe, like, share, and press notification bell. Please, abòne, pataje, peze ti klòch la. Make sure ou koupe nan bil ou pa bezwen yo pou ka fè plis pwofi. Papa Chay Will pa vle w fè defisi menm. Nou vle pou fè pwogrè, pou ka envesti pito ak moun ki fè w plezi a. So, li pa bezwen se nou oubyen se nou, ou ka envesti avè nou oubyen a moun ki fè w plezi a. Nou alèz nan sa. Nou just ap ba w ide kisa pou fè. Make sure subscribe, like, share, and press notification bell. Abòne, pataje, kòmante, peze ti klòch sa, ok? Nou fè tiraj de 100 a 1000 dola chak vandredi a samdi sou videyo ki pase deja yo pandan semèn sa. Di fanmi w, zanmi w subscribe pou nou ka bay plis prim. Make sure ou gade nou chak jou sou channel sa, Papa Chay Will. Nou renmen tout moun, di thank you.